Jodi a m vin di nou men sa Bondye di. Syèl la se chèz boure l, tè a se ti ban kote pou l met pye l. Alò pa gen kote sou latè pou moun fè kay pou li avèk men. Se pa sa li menm li rele legliz. Legliz Bondye a fèt avèk moun. Li rele yo wòch vivan. Li te kòmanse fè yo avèk 12 disip. Chak lè ou chanje tout bon vre, ou vin fè pati legliz. Paske legliz Bondye a se yon tanp espirityèl, li pa vizib. Se chak lè w fè volonte Bondye ou antre ladan l. Ou ka bouke al anba tonèl, ou pa janm fè pati legliz. Paske fòk ou chanje. Se sa k fè nou dwe respekte batèm Jan Batis la. Batèm dlo Jan Batis la vle di fòk nou chanje tout bon vre. E lè sa a n ap fè pati legliz. Se lè nou ka goumen kont panse sal, kont move pawòl, kont dezi kò nou, lè nou ka mache selon volonte Bondye, se lè sa n ap fè pati legliz. Paske, ki sa li di? Li te pale nan bouch pwofèt Ezayi, li di, Moun yo ap adore m avèk bouch yo, men kè yo lwen m. Adorasyon yo ban mwen yo san valè, paske se enstriksyon pa yo y ap suiv. Non, se pou nou kite pa nou, nou suiv pa Bondye. Ti bagay n ap fè an kachèt, se nou menm ki konnen yo, nou fèt pou pwòpte yo. Se lè sa nou pwòpte kò nou, se lè sa Bondye ap ka abite nan kè nou. Si nou pa chanje tout bon vre, franchman m ap di nou sa, nou p ap janm resevwa batèm Sentespri nan men Jezi Kris. Paske batèm Sentespri se Jezi Kris ki bay li, li pa konfye lèzòm li. Paske nou pa janm respekte menm batèm chanjman an, menm batèm dlo Jan Batis la. Chak jou, chak dimanch n al boure legliz, yon kay. Sa se pa legliz. Paske legliz, kretyen pa gen randevou avèk Bondye chak dimanch. Kretyen gen randevou avèk Bondye chak jou. Si w gen randevou avèk Bondye chak dimanch, enben Bondye pa nan ou. Lè w al chache l nan kay kote w ale a, ou p ap jwenn li. Paske se chak jou pou Bondye nan ou. Depi w pwòpte w, Bondye gentan chita nan ou. Se kè w, se la k kay li, se la pou l abite, pou lanmou manifeste. Sispann al chache Bondye tout kote. Bondye pa Okay, li pa Jeremi, li pa Jakmèl. Bondye la a. Se pou nou adore l an espri, an verite. Se pou nou fè bon aksyon. Wi, pou limyè nou briye. Men se sa. Paske l rive nan dènye tan an. Nan dènye tan, se moun ki kwè k ap sove. Se pa moun ki ale nan kay, moun ki kwè k ap sove, moun k ap mache selon volonte l. Alò se sa, chanje lavi nou, paske Jan Batis se sa l te vin fè, vin preche nou, chanjman. Nou pa janm chanje vre, nou pa janm renmen moun, nou ipokrit. Fòk nou chanje pou lanmou Bondye manifeste nan nou. Nou pap janm wè fas Bondye non. Depi nou nan mètdam, nan ti bagay kache, jamè nou pap janm wè fas li. Nou pap janm santi lanmou nou manifeste. N ap toujou bezwen lajan pou nou fonksyone. N ap toujou ap panse a pil manje, a grangou. Kretyen pa gen dwa grangou men wap ap kriye pou grangou non. Non kretyen pa gen dwa sa. Paske kretyen fèt pou manje lapawòl lè l pa jwenn diri ak pwa pou l manje men. Se sa l te di nou men. Lè nou manje lapawòl nou manje kò Jezi Kris. Nou pap janm vid. Nou pa ka chita nan diri ak pwa sèlman. N ap panse ak materyèl. Nou preyokipe lespri nou avèk materyèl ki gen nan mond lan. Nou tout bezwen rich. Chache vrè richès ki soti nan Bondye menm. Chache richès espirityèl. Se sa ki vrè richès. Tout est vanité men. Fò nou goumen pou nou pa tonbe nan tantasyon. Li te di nou sa men. Paske li konnen n ap tante men. Tout bagay nou fè nou bay manti. Depi se sa nou bay a papye nou bay manti. Menm nan maryaj nou bay manti. Nou pa respekte maryaj ki se lyen sakre. Nou prezante devan moun nou di men madanm nou, nou gen pot 10 fanm men. Sispann fè dezòd nan lavi nou pou nou ka kretyen. Nou pap janm kretyen. N ap moun k al legliz. Mwen m rele nou leglizyen. M pa konsidere nou kòm kretyen, paske kretyen se moun k ap swiv Kris. M pa wè n ap swiv Kris. M ka wè sa ak zye m, paske depi Letènèl ba w zye, ou ka wè sa. Paske li di konsa, w ap konnen ab la pa fwi l. E pa moun ki pral di m si entèl se kretyen. Sa l ap fè ap di m se kretyen li ye, sa l ap di ap fè m wè se kretyen li ye. Pa melanje bagay yo, pa fè ipokrit ladan yo men. Se pou nou fè travay Bondye men. Pa al boure okenn kote. Se sa k fè l te di sa, lè l parèt, se pwomès nou fè nan tanp li, nou sal li, ou wè se sa l di. Li di, kay mwen an, se kote pou moun lapriyè Bondye. Nou menm nou fè l tounen yon kazèn vòlè, yon bann mètdam ki anndan l. Pa al fè mètdam. Fè l serye men. Wi se yon travay serye li ye paske se yon pakou ou vin fè sou latè. Men ou gen dinite ou ranpli yon vè dlo pou pot ale. Jan yo te ba ou l la, piga yon gout ranvèse, piga w ba li pou lajan, piga w ba li pou materyèl, piga w ba li pou fanm. Goumen kont 3 tantasyon sa yo pou w ka vin pwòp men. Pote dinite w ale, menm lè sa di. Pote l ale men. Rastafari, se yon dezè n ap travèse men. E di kòmandman an lou konsa wi. Paske Letènèl pa fè l sou tablèt ankò. Nou menm nou pa nan tablèt la. Letènèl te bay Moyiz yo sou tablèt, nou menm se nan lespri li mete yo. Yo lou pou moun pote. Paske se yon sak disiplin li ye. Yè fò pote l wi men. Swaf dlo, grangou yè fò pote l. Pote l ale men. Paske depi w rive w tonbe avè l vip. Yeah man, yap fè w antre mete wòb blanch ou sou ou man. Ou se yon chanpyon. Chèche fas Bondye non man. Sispann viv nan mètdam, nan bagay sal. Pwòpte lespri nou man. Jezi Kris konn sove lavi moun man. Li konn retire moun nan yon eta, mete w nan yon lòt eta. Yeah, fò n chache sa, li fè sa vre wi man. Nou pa vle fè l konfyans. Li di nou menm ki gen. Nou santi nou fatige chay yo twò lou pou nou pote yo ba li lap pote yo nou pa vle fèl konfyans nou ka pote yo yo lou wi men e sèl misye ki ka pote yo pou ou men e pou nou fèl konfyans e pou nou kwè nan li travay Bondye a e sa li ye men kwè nan pitit li voye a li pa lòt non fè volonte l epi yap mete so sou ou pap nan fon rantre nan pami moun ki sove yo men. Poukisa nap chache lajan konsa menn? Nou chache lajan, nou pa wè nou pap janm rich, menm Trump pa satisfè non menn. Trump poko satisfè, li di pòch li poko plen, e nou menm kilè nap satisfè nou menm? Nou poko menm gen 100 goud, nou poko gen 20 dola non. Trump gen lajan pa sak, lap chache lajan toujou. E pa sa yo k richès menn. Kisa Trump manke poul viv? Bon ou menm ou pa genyen menm, wap touye tèt ou dèyè lajan. Touye tèt ou dèyè Jezi Kris pito. Nou fin fou pou nal Biden, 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 Biden. E tèt nou pou nou sove wi menn. Ka Biden pap sove nou non menn. Paske Biden poko sove li menm. Sove tèt nou menn. Se lè w nan Kris ou sove wi menn. Lè w renonse ak peche, ak bagay sal, e lè sa w sove. Ou mèt fè patou di mond ou pa sove. Sèl lè w renonse ak peche wi menn. Batay la di men li lou, men pou n pote l men pou n ka sove. Se pa yon jwèt li ye, nou se misyonè men. Pi wap vin gade, ou vin wè bèl banbòch, wap releve rad ou, wap gouye, wap bay, non men, sonje sa w vin fè sou latè men, se yon pakou ou vin fè wi. Ou wè bèl machin ou sezi, ou wè bèl fanm ou sezi, hein, ou wè lò ou sezi, men yo di w priye pou w pa tonbe nan tantasyon. Yo konnen yo la wi. Priye pou w pa tonbe nan tantasyon, paske tantasyon an fò, men priye pou w pa tonbe nan tantasyon. Paske se yon wout ou vin fè, men pou anyen pa bloke w sou chemen an. Yeah, fò kout sa ale man. Rastafari, reveye nou man. Tout kote nou ye sou latè, reveye nou man. Lè a rive, Kris la ap vini man. Yeah, misye ap vini man. Jan misye te monte a, konsa l ap desann. A tout onè, a tout glwa. Reveye nou, reveye nou, reveye nou. Sonje sa n te vin fè man. Preche bòn nouvèl la tout kote, nan tout ti kwen nèt. Pa dòmi man. Bondye te toujou di nou pa dòmi, poukisa n ap dòmi man? Reveye man! Yeah, nou se sòlda Rastafari, Buffalo Soldier, brother. Nou an misyon man. Nou mèt tòde man, ou konprann? Van, tanpèt, n ap avanse ak non Kris nan men nou man. Nou se sòlda Kris man. Nou vin pote yon mesaj pou tout moun sou latè. E l rive lontan pou levanjil la preche nan bon fason l. Yeah. Paske nou anpeche lòt moun aprann. Nou bare wout, man. Nou pa aprann, nou anpeche lòt moun aprann. Ah, Letènèl ap vin choute nou, man. Ou konprann sa m vle di nou la? L ap vin choute nou. Li rive lontan pou moun aprann levanjil la nan bon fason l. Adore Bondye an espri, an verite, tout kote w ye. Ou la. Tout kote w ye, li la, man. Adore Bondye, pa bay manti sèlman. Fè tout sa w konnen ou dwe fè pou li. Yeah. Mache nan volonte l, man. Pa fè blòf non, man. On kare nan men l ap gade w konsa, pa fè blòf. Avanse nan limyè, man. Nou se limyè sou fòs fènwa, wi. Fòk nou klere, man. Nou pa dwe pèdi enfliyans nou. Paske si n pèdi enfliyans nou, e tankou sèl nou ye, man. Nou p ap bon menm pou fè angrè. Nou p ap bon pou fè anyen, jete pou yo voye nou jete, man. Sispann plenyen pou manje, man, kretyen. Plenyen pou lapawòl. Paske sèl lapawòl ki ka plen w. On sak diri p ap fè anyen pou ou. Chèche fas Bondye, ou pa ka grangou. Avanse. Paske depi ou pa dakò pou pot kwa a, ou pa ka disip. Yeah, fò pote. Poukisa nou pè kwa a konsa, man? Yo lou, man. Nou pa vle deposede. Nou pa vle pèdi machin pou Bondye. Nou pa vle pèdi kay pou Bondye. Nou pa vle pèdi anyen pou Bondye. Abraram te dakò pou l pèdi pitit li, Izaak, man. Yo, reveye nou tande. Mete moun sou nou, men ann avanse. Nou pa bezwen abiye avèk bèl kòl, bèl kravat, m wè gwo vès, m wè pil machin, m wè bagay la, se pastè entèl, se sesi, se. Yo, bullshit, man. Kote kè a li, man? Kè nou pa janm pwòp, pwòpte kè nou. Yeah, viv nan santiman lanmou pou tout moun, man. Lanmou pou tout moun. Love for all Rastafari. Nou pa nan pati pri non, man. Lanmou pou tout moun. Nou pa nan ipokrizi nan lanmou. Paske Dieu est amour, man. Alright. Fè bagay yo byen, mesye.